la konsa? Oh, Vi, cheri. Eskize m, m panse yon lòt moun, wi. Ben wi. Kòman w ye la? Oh! Sa, e pa fi ki la? Non. Oh! Kòman non an? Ou gentan zanmi avè l? Gade labib. Kilè l te sè levanjil? Jan fi sa e toutouni li abiye. Tati fò w tande m cheri. Ban m di w sa se Dayana li menm. Se pa Dayane, se Dayana. Dayana? Sa se sè jumelle la. E pa Dayane ki. Fi sa son rizèz li ye, kilè w zanmi l la? M pa zanmi avèk Dayane ou konn sa trè byen. Sa se sè jumelle la. Sa se dam sa ki zanmi m nan e sak fè m ap di w konsa. Sa se sè a wi, ou wè jan yo sanble. Antouka yo sanble anpil wi. Menm bagay la yo ye wi. Bon, yo pa menm bagay. Apa lap pran pòz sè levanjil li. Talè li menm e kretyèn li ye. Sa vrèman kretyen li menm pur. Ou konn kijan w fè konnen? Ou konnen yo make nan figi yo, non wap fè wap lap pran pòz ti sè l la. Wap fè dam nan wont Tati, m pa konnen. Wi, m pa fè l wont. Sa se pa, sa se yon moun de byen k la wi. Sa w di m la? Oh oh! Enben antre E pa menm yo menm nan. Sa li menm. Ou si de sa w di an? Son krèm moun cheri. Antouka mwen yo sanble anpil. Li gen dwa menm bagay la. Menm pa bon yo wi. Chouchou si m ka di w m gen 2 moun ki zanmi m, dam sa se ou menm avèk li. Enben pa gen pwoblèm non. Cheri. Li menm li son krèm moun. Te pou di m fi. Wi. Paske m konnen w pa ka ban m manti men. Dayane sa m tèlman pran avèl la tèlman fi sa malelve fwa dènyè fi a pousem la e pa ti pouse non. Ou manke tonbe. E deyò mwen m pa konn e Johanne m ap ret tann pou m metel deyò. Ooh pitit oh m pa konn sa tifi an genyen li te yon bon timoun wi li te menm jan avèk Dayana kounya. Janm wè fi sa la li te bon timoun. Wi li bon. Te bon timoun. M espere sè l la pa konsa. Wi. Banm di w. Vrèman malelve. Malelve on ne peut plus. Epi li rizèz. Oh. E pwoblèm mwen avèk fi sa. Banm di w pitit. Si mwen menm, Dayane gade m nan zye devan w, li di w li pa konnen m. Sa vle di, men kounye a men tout prèv yo nan men w la, kounye a w te gen dwa panse m ap bay manti. Sa vle di e sè l la, m pa t di w konsa m te rankontre a mari l nan makèt lan, Wi, se lè sa m ta Dayane. Sa e mari Dayana ou te rankontre. Ya, se te mari l, mari m nan te di m sa. Li plede devan mesye an wi, li pa rekonèt mesye an, li pa gen fanmi bò isit. Dayane di l pa gen fanmi bò isit. Dayana regle tout bagay. Li gen fanmi nan lòt state, men li pa gen fanmi bò isit lan. Wow! Dayana regle tout bagay pou Dayana antre isit. Lè l antre isit, sa yon zanmi m ki rele Linda. M pa konn kòman l te fè zanmi a Linda, e kay Linda l al ateri. Oh! Tout tan Dayane isit la, Dayana poko janm kwaze avè l. Sa w di m la? Menm. Podyab malerèz la, chak jou l ap fè jèn pou fi an, pandansetan fi an menm chita l ap manje gwo plat manje li, l ap griyen dan li, epi lòt la menm ap fè jèn sou do l. Epi w vini nan yon move okazyon wi, pase talè a la m wè l mete rad sou li, m wè l deplase, m pa konn, e chak jou l sòti. Non! E wè m annik wè fi a ap sòti, li pa di m anyen. Men li sòti le maten bonè paske fò m vin la yon jou pou m jwenn li. Ah, ou oblije vini paske m ap mete l deyò trè byento. Poko fè sa, m ap vin chache l. M ap vin chache l, m pwomèt ou ke m ap vin chache l. Paske fi sa, m p ap kapab avè l, m p ap kapab. E Dana, Steph, se tankou yon paran fi sa ye mwen. Se yon bon moun li ye. Si Steph di w l pa kapab avèk yon moun, se pa kapab, li pa kapab. Wi, si li ex jwenn Dayane nan makèt li di l pa rekonèt li. Si l wè w di l pa rekonèt ou, m pa gen anyen ankò non m pral di la pou Dayane. Li gen dwa, li parèt la, li wè w la, li ka fè je l chèch li di l pa rekonèt ou wi. Ou menm ki jimèl li wi. Sa l pa ka di. Fi sa pa gen anyen l pap fè. Li pa vle kwè m non. Dayana pa vle kwè m. Fi sa pa bagay serye on lè lap pa wap pa wap la lap parèt la lap fè map di Dayane men sa w. Ou genlè egare Steph. E konsa l ye wi. N ap kontinye priye, Bondye ap chanje l. M rete kwè Bondye ap chanje l. Ou kwè sa ap chanje? L ap chanje. Bondye pa gen anyen ki enposib avè l, l ap chanje l. Oh, yo genlè pa gen menm kalite vre wi. Non. Paske m wè e de moun diferan k ap pale. De moun diferan pitit. Men konsa lè Dayane te antre la wi, li te antre dous tou wi. Kòm ou t on ti jan eksite. Yo te pran l nan lari. Kòm ou t on ti jan eksite, sa se Dayana, s on zanmi mwen, zanmi m de vieille date. E Dayana, sa se Steph. Mezanmi, m dezole wi, paske m vrèman etone lè m wè w antre, m panse se rizèz la ki la k ap vin pran pòz li. M konprann sa paske ou konnen se imen ou ye, si l ap fè w mal konsa, se nòmal pou reyaji sou le kou d'emosyon. Waw, fi sa, m santi m pa kapab avè l. Antouka, mèsi anpil paske nou te resevwa l la pou mwen. Byen ke l fè yon pakèt bagay ki pa pou mwen, m prete vwa l pou m di eskize pou tout sa l fè w yo, sorry. Epi, m ap kontinye priye pou li. Pa mete l deyò, fè sa pou mwen, m a vin chèche l. Enben ok. Men fò w pa pran tan non. Non, m p ap pran tan, m panse disi. Paske l ap fè yon pakèt bagay ki pa bon. Paske demen se m ap travay pandan tout jounen, m panse disi aprè demen m ap vin chèche l kanmenm. Men m ap, m ta renmen gen telefòn ou, m pa konn si sa ap deranje w, m ta rele w pou m konn egzakteman lè l la. Enben ok, m ap ba w telefòn mwen. Enben ok. Vi ou gen nimewo l pa vre? Enben m a fè Vi ban mwen l. Enben ok, pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi Steph. Mèsi anpil. Ni mwen menm tou wi, men ou konnen Vi pral deplase, fò anvan Vi deplase pou ta pran nimewo a nan men Vi. Ya m ap fè sa. Enben ok. Houhouhouhou. Se pa Dayana. Oh, m pap rete non Steph. Ya, m konprann tout bagay. Enben. Konnen, nan moman la m vrèman tris e nou 2 a la se 2 bon moun mwen. Sa vrèman di. Mè wi. Wap vrèman manke m wi. Mè wi. Manke m anpil. Ebyen m pa kenbe nou non. Ebyen ann al manman. Wi ann ale. M mande w ekskiz. Non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si Bondye padone, se pa yon pwoblèm m ka eseye konprann ou se imen ou ye. Ebyen yon lòt fwa. Dakò. Ebyen chouchou m nan, na tande ok. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen yon lòt fwa. Ebyen ok, m pa konn si n ap gentan wè anvan deplasman an, men n ap pale tande cheri. N ap fè efò pou m wè. Ebyen ok mi amor. Pa gen pwoblèm chouchou m nan. Ebyen ok madam. Dakò, babay Ok, babay. M eseye tèks ou, m rele w, prèske pa jwenn mwen. M pa vrèman gen tan e sa k fè sa wi sa. Ou vrèman bizi? Ya, m vrèman bizi. M byen kontan wè kote w aswè a la wi, paske se la m ap pase wi, epi m di kèt, se pa ti dam sa m te rankontre nan barbershop lan, kounye a la m di m te tèlman kòmsi an soufrans pou m te tande w epi m tèks ou m pale avè w. Soufrans menm? Yeah. Ou si? M seye wi, paske ou konnen depi m te wè w la, sa yon bagay lakay ou ki te atire m. M konprann. Yeah. So sa w regle menm, kòman w pase jounen? Li trè byen la, kòman m prale la, anvan machin nan ban m pàn, m di ban m met yon ti gaz ladan l. Sa nesesè wi. Yeah, so m wè w ap fè bèl moun. Mèsi. Yeah, ou bèl anpil wi cheri. Kòm ou di m se moun Kafou ye, so m panse se yon bèl moun mwen ye. M panse se yon ti moun, bèl moun moun Kafou tipik. Sa aprè sa, e ki plan pou aswè a? Ah, m jis al lakay mwen, ou gen plan pou mwen? Yeah. M kapab di w m anpil plan pou ou, but pou aswè a la, nou ka jis fè yon ti sòti epi chache konn lòt un peu plus. Non, m pa vrèman gen anyen m fè aswè a, so. Yeah. Pa gen pwoblèm, m ap fè w lopital. Sonje m lakay mwen epi m ap vin pran w. Ok, m ap fè menm bagay lan tou. Ebyen ok cheri. M te byen kontan wè w cheri. N ap wè toutalè. Ebyen ok. Alright. Let's go. Gosh, m santi m annuiye la wi, m pa wè anyen m ta fè la. Wouch, m pa wè kote m ta soti, ou nan peyi ou pa ka monte se pou moun ki mennen w ki de. M sonje sè Madonna te di m si m bezwen sòti rele m sòti m pa ka ret nan kay sa mwen. Bagay bay timoun chita la sou. M te ka fè ti sòti a aprè midi a la, m santi m jennen, m mare nan kay a. Oh kòkòt cheri kijan w ye la boo? Kòman w ye Dayane? Mwen byen e ou menm? Mwen byen anfòm wi kòkòt, e sa kap fèt la? Ebyen nou la wi kòkòt, m rele w la paske ou konnen m santi m annuiye nan kay la la sèm. Oh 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 ou pa gen pwogram? Pwogram ak kisa? Bon konnen m pa kondwi cheri, ou te di m nenpòt sa m bezwen vini epi fanm ki rele Steph la ba m pwoblèm nan kay la la. M santi m fò m ta sòti m ba l on lè. Oh ebyen pa gen pwoblèm non cheri pa gen pwoblèm non map pase pran w. Ebyen pa gen pwoblèm cheri a map tann ou. Eh Steph la la? Li la wi lap fè zen, fè zen, fè zen, fè pès. Ou sa gen lap bay pou konsa. Steph sa konsa la li menm. Wap konnen frèk ou pa aprann pa anyen. Oh anben ou menm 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 ou genlè ap bay Steph piyay ou pa kase danl ou fini. Li merite m ta bal kèk chaplèt vre wi. Yeah mwen m pa tolere moun ranse avèm konsa. Wi map ba li depi lap pèsiste map ba li. Ba li l cheri ou gen bwa dèyè bannann ou ba li l. Kase dann kase dann ou trase yon egzanp sou li epi pwen ba. Wi fini. Eeh Ya anben prepare w non m pral pase chèche w cheri a. Non men ok pa gen pwoblèm m pral atake l menm. Degaje w degaje w degaje w. Met plezi nan kò l. Ok cheri a pa gen pwoblèm map tann ou. Eeh anben ok doudou map vini. Dakò kòkòt mwen an. Anfòm babay pòte w byen. Ok babay ou menm tou. Ok. Mezanmi moun yo pa vle wè moun fon ti desant lakay yo ditou nan peyi a oh on ti moman pou madanm nan ap pèsekite lòt la konsa ebyen banm al chèche l non m te byen pat gen anyen la pou m te fè. Men sè Nadouna di m konsa flanke l de sabò li merite sabò a vre wi men jan sè Danouna pale la si m fout li de sabò mete m deyò sè Danouna gen la pou m lakay li wi humm m santi sa bon sè fè an travay avè m. Li mande m sòti, m pral kòmanse atake l la menm. M mèt fout pran deyò jodi a, I don't care. Pral mete bi, voye lòt bagay nan pye, just chanje pye m. E m ale nan kò sè Madouna, pou nan sa yon bon bagay li ye wi li menm. Oh, wow. M pral pou sè la. Gade de tenten, ki sak pase fanm sa la? Sa k pase? Sak pase w? M pa konprann ou. M pa konprann kòman w rantre la? Sak pase w la? Bon, Stè, jan w frekan. Depi konbyen jou dra sa sou kabann ou? Ki tenten sa fi sa ap vin di m la? Menm fè w pa gen. Gade de tenten. Sal, gade. Epi w ap fè enteresan. Sak pase w la menm? Sak pase m? Sak pase w? Jodi a dènye jou pou m kase dyòl mwen. Kase dyòl mwen non. Oh! Bay. Oh! Ebyen jodi a dènye lè m ap flanke vye ranyon yo deyò. M ap flanke w deyò. Ou vin pran pòz enteresan. Ok, ok, ou pa bezwen pè. M ap prepare pou ou. M pral mete, m pral kòmanse rantre nan chanm li an la wi, m al pran malèt li an. Frekan, gade, oh, sa fè 2 fwa l pouse m wi. Oh, oh, e tout bon? Enben ok. Yo pran w nan lari kounye a w vin twò eklere nan usa, m ap mete w deyò. Frekan. Twòp. Oh, oh! Gade Da, Da m pa konn ki moun yo rele. M pral resi pran tenten l yo m mete deyò. Gade. Pran tenten l lan mete deyò. Li te vin avèk on nwa kounye a, gade. On wouj. Pral pran l mete l deyò. Fè kite frekan. Fè frekan. Li te vin avèk yon, li te vin avèk yon nwa kounye a li gen wouj. Nwa la tèlman sanl dous. Al flanke l deyò. Sa fè 2 fwa l pouse. Dènye fwa l ap pouse. Ap pouse. Ale. Dènye fwa ap pouse. Ou fout deyò nan kay la jodi a. Frekan. Fanm lari. Frekan. M pral rele Linda pou m di l m ap deplase paske li se sèl moun m poko rele la. M bezwen rele li anvan m deplase. Hello? Hey Linda, kòman w ye? Mwen byen wi fi cheri, kòman w ye la? Mwen la wi, sa fè lontan n pa tande wi. Yeah, nou pa tande vre non. Ah, epi m rele w la move nouvèl m ap ba ou wi. Sak pase gen lanmò? Bon, pa gen lanmò non. M gen orders pou m ale avèk military an. Oh! Oh my God! Kilè w prale la? Ah, jodi a m ap deplase pitit. Bagay yo tèlman vin brit sou kou m pa t menm te gentan di w sa menm non. Mwen ta prale ou pa t di m sa menm. Pitit m pa vrèman konnen de. Sa avan yè la m te gentan bon m te plen bagay pou m te pale avè w pitit se pa de koze pou m pa ta pral di w m fenk jwenn yon ti jenòm la k ap pale avè m m te gen tout sa la pou m te pou nou te pale pitit kounya la m pa gen tan la moun yo annik voye rele mwen so e ale m prale. Mesye, jodi a w prale menm menm ou gentan èpòt? Wi, jodi a m prale m gentan èpòt m di m pa ka ale pou m pa di w sa. Waw, men w te sipoze di m sa. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok cheri a, bon vwayaj. Ok, mèsi anpil, n a ret an kontak. Ou menm tou, bye. Bye. Mesye, Vi pral nan militè, bon l pa menm di m sa non, wè ayisyen wè la. Nou a swete l bon vwayaj. Bèl ti moman wi, bèl ti moman. Si m pa gen w la pitit, m pa konn sa m t ap fè. Ayayay, erezman m la, m la, m toujou la pou ou doudou. M konn sa. M ap toujou la. Bon, jodi a m ap kite w antre pou kont ou non, m ap antre pou m ka wè figi zenyèz la. Pès la, an ale. Mwen sèm. Lè m fout nou pousèt, m lage l sou. Ou pa bezwen. Li merite l. Li merite l. M pa tolere moun frekan konsa. Yeah. Oh oh! Sè Nadouna. Sa k genyen? E malèt mwen wi Steph mete deyò la. Sa sa vle di? Yeah, sa se Johanne ki fè m kado malèt sa paske pa m nan te vin twò piti sa m te vin la yo. Men l met rad mwen deyò. Li tou m panse non se fi a panse oh oh! Kòman, ki sa sa vle di lè l mete l deyò a? Anben mete m deyò sè Nadouna. Kòman l mete w deyò a?